Bondye beni nou. Mwen kontan pou ke mwen salye nou maten an e pataje mesaj sa ansanm avèk nou. Ou menm ki pral gade li, ki pral pataje l avèk zanmi w e avèk lòt moun. E mwen kwè se ap yon benediksyon. Maten an, m ta renmen di w ke gen nesesite pou nou di nou bezwen Jezi. Se sa kè nou rekonèt nanpren zanmi kon li lè nou nan tristès, nou bezwen Jezi. Se sa ke mwen santi pou m pataje avè w maten an. M pa konnen nan ki sitiyasyon, m pa konnen nan kisa w ap andire, w ap eksperimante dan lavi. Men m santi gen nesesite ou menm k ap gade, ou menm k ap swiv, ou menm ki nan sa w ye a, ou bezwen Jezi. Ou bezwen Jezi paske l se yon bon zanmi. Ou bezwen Jezi paske chak jou li vini jwenn nou pou l bay nou asirans. E youn nan garanti ke l bay nou jou apre jou, li fè nou konnen amou li. E nou p ap janm konprann pouki li te fè sa pou nou. Men jouk lò n a rankontre avè l nan syèl la, jouk lò n a rewè, n a wè li fas a fas, n a va konprann. M ankouraje w maten an, m pa bezwen konnen ki kote w ye, m pa bezwen konnen ki kote w kanpe, men sèl sa m konnen, nou tout nou bezwen Jezi. Nou tout bezwen Jezi. M pa bezwen konnen si w se yon ate, m pa bezwen konnen si w ke ou te kwè ou pa kwè dans l'existence de Jésus. Mwen kwè nou bezwen Jezi. Nou tout nou gen yon sèl bezwen, bezwen lavi etènèl, nou bezwen sove nanm nou ki anba esklavaj, anba dominasyon peche, ki anba yon dominasyon kote ke se sèlman Jezi de Nazarèt ki kapab deklare, arrêtez et sachez, oh, que je suis Dieu et je domine sur tout. Sèl Jezi ki kapab retire nanm ou anba dominasyon ke l twouve l la. E si w pa bay Jezi dwa legal, ou pa bay Jezi tout otorite sou nanm ou, sou lavi ou, ou p ap reyisi nan sa ke w gen pou akonpli pandan w ap viv sou tè la. Sa m ap di w maten an, se vre wi. Moun ki gen zòrèy, tande. E si w vle viv isit la toujou, nan kò sa toujou, ou bezwen Jezi. Pou w ka pwofite le tan, racheter le tan, ou bezwen Jezi. San Jezi, mwen pa kapab viv. San li, mwen pa ka fè yon sèl pa. Se li sèl mwen ta vle swiv e m ap swiv li jis sa kaba. Anyen mwen pa gen pou m krent. Piske Sovè m ape veye m, m ap swiv li, m ap swiv li, san mwen p ap janm krent. Yon moun ki gen Jezi nan lavi w, menm lè vag yo ta vle monte byen wo, men Jezi ap pase avè n pi wo pase yo. Paske li se yon pè, li se yon responsab. Dieu bay a Jésus tout pouvwa m'a été donné dans le ciel, dans les cieux et sur la terre. Tout pouvwa, tout otorite. E kèlkeswa moun ki bay, ki aksepte Jezi domine, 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 le Sentespri domine sou lespri yo e lespri. Lespri Bondye va domine sou nanm yo e nanm yo va sou kontwòl le Sentespri e lè sa a, yo kapab, nanm yo ka domine sou kò yo e kò yo va domine sou lemonn e lè sa a nou va pa kondwi an selon nou menm. Nou va pa livre e nanm nou va pa livre anba men Satan. E si w pa t konn sa, ke m ap tou di w sa, ou menm ki san Jezi, e ou menm tou ki pretandi ke w gen Jezi, men ke w pa bay Jezi fè twòn pou domine sou nanm ou, pou l fè, pou nanm ou vin twòn kote l chita, li domine, ou bay Satan dwa legal e otorite pou l chita, pou l fè twòn li nan nanm ni, nan nanm ou, e se sa k fè ke nanm ou wè, panse w, toujou se vye mesaj sèlman ke li resevwa. Se vye mesaj sèlman l ap veyikile, paske an fòs k ap domine sou nanm ou an, li pa lòt ke Satan le dyab. E la pensée de Dieu, c'est les bonnes choses. La pensée de Dieu, c'est la paix, c'est la joie, c'est l'amour, c'est l'amour, c'est l'amour, c'est la force, c'est la gaieté, hein, c'est la patience. Se sa ki domine dans le royaume. Hein, se sa ki domine moun ki bay Kris domine sou nanm yo. E lè Kris domine sou nanm ou, l ap difisil menm nan difikilte yo pou pa viv, paske w ap konnen Jezi se tout bagay pou mwen. W ap konnen Jezi se tout pou ou. M ankouraje w maten an. Nanpwen zanmi kon li. Lè nou nan tristès, nou bezwen Jezi. Ou menm k ap gade m, ou menm menm k ap gade m maten an, ou bezwen Jezi. Ou bezwen Jezi. E si w pa pran Jezi, mete l nan bak ou, nan sitiyasyon, nan lavi w, ou pa pran Jezi pou fè l tout pou ou. Non, non, non. Dlo k ap koule nan zye w la, maladi k ap ravaje w la, pwoblèm ki ap travèse fanmi w la, w ap janm jwenn solisyon. Lemonn p ap ba nou solisyon. Lemonn pa gen solisyon pwoblèm ou an. Se sèlman Jezi ki gen solisyon. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, et je vous donnerai du repos. Venez à moi. Matthieu chapitre 11, verset 28. Venez à moi. Ou menm maten an, vini a Jezi. Jezi ap rele w. Jezi bezwen w maten an pou chanje lavi w. Yon bèl bagay maten an ke Bondye fè pou nou. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné. Dieu m'a révélé, m'a montré que l'amour donne. L'amour donne. L'amour donne. L'amour pa bay. Vrè amou a se pa pran l vin pran. Lamou se bay li bay. On moun ki gen Kris nan lavi w, se pa pran Kris vin pran, se pa pwije l vin pwije w, se pa vòlò l vin vòlò nan lavi w, se ba ou l vin ba ou. Ou pa t gen lapè, ou pa t gen lasante, ou pa t gen lajwa, ou pa t gen fòs, ou pa t gen legzistans de vi, ya, ou pa t gen amoni nan lavi, men Kris vini. Kris vini, li ba ou. Li ba ou. E si w konsyan ke l ba ou, ou menm an retou, ou konn sa w dwe fè? Ou dwe ba li tou. Sa ap montre w ke w renmen l. Anpil nan nou pa konprann sa. Lamou, lamou se pa pran l vin pran. Lamou, se pa pran, se pa pran l vin pran. Lamou vin bay. Lamou vin bay. Dieu a donné. Dieu a donné son fils unique pou l ba nou lavi. E lavi sa l ba ou a, an siy de rekonesans, an siy de gratitid, ou menm, ou pa gen lòt bagay ke ou pou fè an retou, ou ba li lavi ou tou, e ou renmen l, ou rete avè l, ou adore l, ou montre l ke ou merite tout adorasyon, Senyè, ou merite tout egzaltasyon ce matin. C'est toi. Dieu parle avec toi. Bay lavi ou a Kris. Profite le temps, car les jours sont mauvais. Si w pa bezwen Jezi, dezole pou ou. Vi sa, w ap viv isit la, se yon kopi vi. Se yon kopi. Se yon kopi. E si w vle al viv vrè vi, Vrè vi, vrè vi ke Dye te prepare pou lòm, te fè pou lòm. Ou bezwen Jezi. E si w pa rantre nan plan sa, ou p ap kapab benefisye vrè vi e ou p ap rantre ladan l. Ou bezwen Jezi. Si w reyalize ke w bezwen Jezi, anba videyo sa, ekri di w bezwen Jezi. E nou va antre an kontak avèk ou, nou va ede w lapriyè. Nou va ankouraje w e nou va ede w pran la bòn direksyon. E si w santi kote w ye a, gen nesesite pou fè sa, leve men w e deklare pawòl sa. Senyè Jezi, maten an, mwen santi mwen bezwen prezans ou. Mwen bezwen w nan lespri mwen. Mwen bezwen w nan nanm mwen. Mwen bezwen w nan kò m. Maten an, Senyè, mwen rekonèt ke m se yon pechè. Mwen rekonèt ke m fè sa ki pa bon devan w. Mwen rekonèt ke m di, ke m pale kontre volonte w. Men maten an, ou pale ak mwen. Mwen di, me voici, Seigneur. Fè sa ou vle avè m maten an. Pran kè m, Senyè. Fè l yon veso ke w kapab itilize l nan wayòm ou. Padone m e resevwa m. Lave m, pran m e fè sa ou vle avè m. Senyè, ekri non mwen nan liv, nan kaye syèl la, e ke l pa janm efase ankò. Senyè, ke desizyon sa ke mwen pran maten an, ke desizyon sa, ke l kapab make tout rès lavi m m ap pase sou tè sa. O non de Jezi. E m deklare ke la puissance de Dieu, que le baptême du Saint-Esprit travèse lavi w. O non de Jezi de Nazareth. O non de Jezi. Que la présence de Dieu debake nan vi w e transfòme lavi w a jamè, a jamè. O non de Jezi. O non de Jezi de Nazareth. Alelouya. Alelouya. Merci Seigneur. Que ton nom soit béni. Merci pour la transformation. Merci pour la régénération, Seigneur. Merci pour la justification. Merci, Seigneur, pour le pardon que vous accordez à tes enfants. Merci, merci et merci, Seigneur. Que ton nom soit béni et exalté au siècle des siècles. Amen. Que bon Dieu bénisse nous. Passons une très bonne journée dans le Seigneur. Et que nous continuons à exalter le Seigneur et ba li glwa. Li menm sèl merite. I love you all. In the name of Jesus. Amen.